Anpil moun kontan pou dram sa ki pase nan Sitadèl la. Anpil moun ap di tout moun sa yo ki t ale nan Sitadèl la, yo tout te dwe mouri, youn nan yo pa t dwe retounen. Nou serye la? Se pa paske nou pa gen yon fanmi, yon zanmi, yon pwòch ki mouri ladan pou n ap pran plezi ladan l. Wi, te gen anpil dezòd ki fèt nan espas la. Moun yo pa t gen yon bon konduit nan espas la. Te gen twòp bri, te gen anpil dezòd. Nou tout nou wè sa. Men sa pa yon rezon pou m kontan nan sa k rive a pandan tout frè m, sè m sa yo mouri. Anpil fanmi nan kriye nan moman. Gen paran k ap kriye ki di yo te gen sèlman 2 pitit, toulède mouri. Gen paran ki t al nan mache ki pa menm konnen ki bò timoun y ale, timoun y al vizite. E gen moun ki ale pou lapremyè fwa, ki pa gen chans retounen. Koulye a ou vle m pran plezi nan yon jan de bagay konsa k pase. Wi, te gen dezòd, te gen anpil bagay ki fèt, ki pa t dwe fèt nan espas la. Moun al frape pòt, yo jwenn po prezèvatif, pil bagay. Men sa se pa yon rezon pou m kontan. E gen nan moun yo k viktim ki ale pou lapremyè fwa, ki pa t menm nan dezòd, ki te jis antre epi twòp moun anndan, gen nan yo ki vin toufe, ki pa ka respire anndan, twòp moun jiskaske yo mouri, gen k kouri lopital yo pa gen chans reviv. Men malgre tout sa k rive yo nou pa dwe pran plezi ladan l ok. Si nou te gen pwòch nou k te viktim ou konn kisa nou ta pral mande, kote leta ye, kiyès ki responsab pou jere espas la, kiyès ki la pou voye je pou gade kòman moun y ap kondwi anndan, kisa moun y ap fè, ki aktivite, se sa nou t ap di. Men akoz nou pa gen fanmi k viktim, Nou tou pran plezi, nou di wi sa pap janm rive m, m pap janm al la, m pa konn al la, yo pa gen respè, se yon bann bagay n ap di. Antouka, kondoleyans pou tout fanmi sa yo k viktim yo e repoze an pè tout sa k tonbe yo.